Aujourd'hui, une autre vidéo, un autre jour, avec un sujet vraiment, vraiment pimenté les filles, pimenté les filles. Nou di m souvan ke m pote anpil konsèy pou gason yo, men m neglije nou jodi an. M deside pa neglije medam yo ankò. Avèk 16% medam m genyen k ap swiv mwen yo, m deside pa neglije nou ankò. Jodi an, m pral pale avè nou sou yon sijè vrèman pimenté. Il y a de l'acide là-dedans. C'est vraiment, vraiment, vraiment pour les filles. Où et comment toucher un homme. Videyo sa, li entèdi a timoun piti. Paran, si w gen ti pitit fi w bò kote w epi w ap gade videyo sa, silvouplè fè l deplase paske nou pa vle ke timoun piti nou yo, ti fi nou yo, timoun piti nou yo konnen de bagay ke granmoun ta dwe konnen. Pou sa, videyo sa nou pa vle timoun gade l, se entèdi, entèdi o minè. Entèdi. Si timoun nan kote w la, swa w fè l al kouche rantre nan chanm li, oubyen ou menm rantre nan chanm ou, paske nou pa vle timoun piti konnen de bagay pou granmoun konnen, nou pa vle timoun yo konnen de choz ke se granmoun ki ta dwe konnen yo. Videyo sa pa pou timoun. Videyo sa pa pou timoun. Timoun yo poko bezwen konn kote pou yo touche òm, non. Videyo sa pa pou timoun, chè paran. Silvouplè. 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 Lakay mwen genyen 4 timoun, gen 4 timoun nan mezon an. Si ou tande de trik banal pandan videyo a, si ou tande kèk ti pawòl, ti bagay k ap di anba, dèfwa yo di de bagay m pa menm konnen, m pa menm konprann. Si ou tande ti bagay, pa enkyete w, se anfan yo, se laj yo. Se laj yo, kite yo pale dèyè. Epi, m ap fè videyo a, men sa fè enpe eko lè yo pale. Ou konnen 4 timoun, pa fasil a metrize, en. Tout pa fè bri. Si w tande yon ti bri, pa enkyete w, pa deranje w, swiv sijè a, swiv sa k ap di a, swiv, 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 pa deranje w. Hello la famille, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien et que la santé, la famille, tes activités, tout va bien. Aujourd'hui, c'est dimanche, je vous souhaite un bon dimanche et une bonne semaine. Aujourd'hui, nous avons tellement un beau sujet, les filles, les filles, les filles, montent à bord. Ce sujet est tellement beau, ce sujet est tellement important, les filles. Je ne sais quoi dire. Ce sujet est pimenté, beau. Waouh, j'aime trop ce sujet. Est-ce que j'aurai la possibilité vraiment de bien explorer ce sujet? Ouh, les filles, croyez-moi les filles, croyez-moi les filles, videyo sa ap ede nou. Croyez-moi les filles, videyo sa w ap renmen l. C'est sûr, c'est sûr, c'est super les filles, c'est super, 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 super. Aujourd'hui, nous allons parler de où et comment toucher un homme, comment toucher votre chéri, comment toucher votre homme, comment la toucher, comment et kibò pou touche l. Se kibò e kòman toucher votre homme. E sa m pral di yo se, so, yo gen dwa pa, yo gen dwa pa valab pou tout moun, men se de bagay ki mache, e sa k pa mache, je vais vous dire que ça n'a pas été marché. Men tout sa m di w ki mache yo, yo mache, vous allez juste essayer avec votre homme. Fait un peu chaud là ce matin. Vous allez juste essayer avec votre homme. Les filles, c'est super. Moi, j'ai essayé et j'ai trouvé des résultats. Oh oui, des beaux résultats. Ah ouais. On ne va pas bavarder trop. Lova, tu bavardes trop. Lance 3. Allez, on va lancer, on va lancer, on va lancer mes filles. Mouah. On va lancer avec ce sujet. Mouah. Ce sujet, waouh. Super. Ouh! Le premier endroit, premye andwa ke m kapab bay, ke w kapab touche cheri ou, ke w kapab. Toucher votre homme, c'est le bras de cet homme. Oui, un toucher léger. Vous voyez un peu les filles. Un toucher très léger, comme ça, ça réveille un peu votre homme. Voilà. Le bras de votre homme touche, un toucher sur le bras de votre homme. J'ai essayé, les filles, oui, j'ai essayé. Et ça marche un peu, ça réveille un peu désir. Ah, oui, ça l'allume, ça l'allume, ça l'allume. Essayez. Un toucher très léger avec vos doigts. Et surtout si ou gen zong kout, konsa, avèk zong kout, touche sou bra, très léger, ça réveille un peu votre homme. Très léger, les filles. Essayez. Numéro 2. Le cou de votre homme, comme les filles, le cou des hommes, le cou des hommes est très, très, très sensible. Moi, j'ai essayé avec ce côté droit, il n'y a pas été caché. Avec le côté droit, ça ne marche pas. Mais avec le côté gauche, ouh, ça l'allume, ça l'allume. C'est comme si... Ah, les filles, croyez-moi les filles, essayez. Toucher un peu bò sa, si sa pa mache, vire nan bò sa, epi si sa pa mache, essayez là, tout homme est différent. Essayez peut-être kote ki pa t mache pou mwen, ka mache pou ou, kote ki pa mache pou ou, ka mache pou mwen. Essayez les filles. Numéro 3. Numéro 3, ce sont les oreilles. Zòrèy yo sansib, men se les filles, s'il vous plaît. Se pa manje zòrèy mesye a m di non. Se, jan m te di pou fi yo, chuchoter quelques ti pawòl nan zòrèy lan. E m retire zanno a pou m ka montre nou sa m pral di an la trè, trè, trè byen. Il faut retirer ça. Men, ou kòmanse pale, ou pale, ou pase lang, ou pase, rasire w ke patnè w la pwòp. Je le dis toujours. Rasire w ke l pwòp, paske m pa ka di w pral niche zòrèy yon moun sal. Non, sal, non. Epi, se an desandan, an desandan, epi lè w rive la, fè yon ti kole dan w, ti kwoke. Ou wè? Ti kwoke, ti kwoke, epi ou lache l. Ou pale, epi ou rive nan yon ti kwoke, ou pale. Oubyen ou kapab sise sa, cette partie. Ou sise, sise, sise. Doucement, ça l'allume vraiment. Sa ap reveye dezi lan, men se sitou la. Men cette partie-là. Kwoke epi ou lage. Ça marche les filles, ça marche. De plus, d'habitude, lè m fè foto, lè m fè yon, excuse-moi, foto, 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 non. Lè m fè yon videyo, m bay pati sansib, tankou lè m te fè videyo sou pati sansib medam yo, gen moun ki fè de kòmantè, yo di ke, ou pa konn pati sansib fi yo, gen yon pa di, gen yon pa site, gen yon pa sesi, gen yon pa sela. Non! Lè m fè yon videyo, mezanmi, lè m fè yon videyo, mwen di sa m konnen, sa m eksperimante, ou di mwens, à partir des recherches que je fais. Paske m toujou fè rechèch pou m konnen plis kote ki sansib nan kò yon nonm, nan kò yon fi, pou m konnen. Lè m di, lè m fè yon videyo, m site kèlke pati, li pa oblije sa sèlman, ou menm kite espas pou, se pou sa m di w nan kòmantè, vin di m ki pati ki sansib, ki pati ki pi bon, ki pati ki pi mache. Sa pa vrèman, lè m di se definitivman, oh, Lova Breezy di se sa, se sa. Non, se pa oblije sa. M di, men kèk pati ki sansib, e sa ka mache avèk yon moun, li pa mache avèk yon lòt. Sa m di yo pa definitif. Yo pa definitif, mezanmi, vin di m nan kòmantè pa nou nou yo. Lè w wè m pale, m pa pale definitivman, fò nou vin di m nan kòmantè. Men ki pati sansib? Bon, gason yo tou, gason yo sitou. Nou mèt vin kòmante tou pou nou vin di m, men ki pati nan nou ki sansib, men pati nan nou ki pa sansib, men pati m di ki pa mache, men pati m di ki mache. M ap tann nou, mesye. Ok. La cinquième partie. Senkyèm kote ke w kapab touche, se antre janm yo. Tankou, menm jan ak fi yo, antre janm gason yo vrèman sansib. Antre janm yo sansib, ba yon touche leje, yon touche leje avèk vos doigts. Un toucher très léger, très léger, ça allume, oui. J'ai tout essayé, moi. J'ai essayé et ça marche. Je sais pas si ça va marcher avec votre homme, mais ça marche. Essayez les filles. Essayez, c'est une partie très sensible, les filles. Essayez. eseye avèk les autres jambes. Un toucher très léger sur les entrejambes. Ça l'allume les filles. Essayez, essayez. Moi, j'ai testé, essayez, essayez, les filles. Dizyèm kote nou kapab touche medam, se li mache wi. Se les doigts de votre homme. Les doigts. Men les doigts se kòman ou touche yo, se kòman. E, ou kapab touche, karese do men, pom men, karese un peu, karese un peu, ou karese, ou karese, ou karese, ou touche lejèman. E, sa m konn fè ki mache plis, se lè ou deside pran le pouce sa, ou mete l nan bouch ou, epi w ap sòti l, regade, kòmsa. Nan bouch ou, w ap rantre, sòti, rantre, sòti, epi chalè bouch ou ap frape l, e sa mache. Lòt dwat ke ou kapab eseye, se sa. Dwat yo mete bag lan, e si w eseye avè l, l ap mache. Wi, eseye avèk sa, eseye avèk sa, l ap mache. M pa konn sa k pase, e gason yo pa twò alime lè w souse e dwat sa, kòman, le majè. M pa konn pou kisa ki mete nan tèt yo, men lè w sise sa, li pa twò alime. Men lè w sise sa, avèk sa, sa mache. Eseye de sise, jan m di w lan. E antre, sòti, rantre, sòti, de menm pos sa, e sa ap mache. Wi, sa ap mache, lè fi, eseye avèk le dwa, sè de dwa. Eseye. E se le pouce, l'annulaire. Se kòmsa, l'annulaire. Eseye, de dwèt sa yo, e sa ap mache. C'est vraiment bon. Oh, croyez-moi, si tu veux alors, croyez-moi, essayez. E lè w tounen w ap vin di, oh oui, ça marche. Yon lòt andwa ke w kapab touche mari w ankò, se si ou nan chanm sitou, si ou nan chanm ou kapab fè sa, se tete e mari w, les tétons. Ou kapab touche l, tete yo, sitou si w nan chanm. Men, pa ale tankou yon timoun k ap tete. Kòmsi se yon timoun k ap rale lèt nan tete manman l. Se sitou trè dousman, trè dousman e pase lang ou, pase lang ou epi soulve avèk dousè. Se pa kòm yon timoun ki ap tete, k ap rale lèt. Non, les filles, fè sa avèk sajès, dousè, dousman les filles, dousman, dousman. M repete l, m repete l ankò, se dousman. E sitou, se si ou nan chanm a moun nan pou ou eseye souse teton yo. Yeah! Yon lòt pati ke w kapab touche ki vrèman sansib, se dèyè jenou yo. Wi, dèyè jenou yo, ou kapab touche avèk men w, konsa tou ou kapab. Kot bèt sa soti? Ou kapab touche avèk men w, ou kapab tou deside mete bouch ou, lang cho dèyè jenou an, e sa ap mache wi. Sa mache. Dènye kote a se pati jenital. Pati jenital. Ah, banal. Oh, bèt sa e voye w maten an, oh, m pa konprann anyen. Pati jenital. La banane, la banane, la banane, la banane, la banane. Je vais vous expliquer comment. La banane, la banane, ah. La banane. M pa konn si w vrèman konprann. Gen yon pati antre bannann nan e boul yo, e gen yon pati antre boul yo e anis lan. M pa konn kòman yo rele. M pa konn kòman pati sa yo rele. Men, antre boul yo e anis lan, Pati sa tèlman sansib lè fi, ou kapab touche avèk men ou. Deja, sa ap alime. Men lè ou deside mete lang ou tou cho byen mouye sou pati sa, croyez-moi les filles, sa la vin twò. Epi, nan bannann nan li menm nan, Nan bannann nan, ou konprann ti wondèl la. Enhen. Ou kapab touche sa. Enhen. Epi, si w vle, ou kapab mete bouch ou. Men antre boul yo e lanwis lan, lè w depoze lang ou la, an verite, m pa kwè l ka bliye w non. Petèt ou ka se premye fi ki fè sa, se premye fi ki depoze lang ou la, se premye fi ki touche l la, anhan, se premye fi ki fè l santi l. Les filles, eseye, eseye. Epi vin pataje ansanm avè mwen eksperyans nou, ide nou. Pataje ansanm avè m, di mwen kisa w te eseye ki mache. M pa konn tout bagay. E m ap aprann de nou konsa tou. Nou menm nan ap aprann de mwen, men m espere m ap jwenn anpil kòmantè pou m kapab konnen lòt pati yo, sa m pa konnen yo. M ap tann nou. Anhan, m ap tann nou. Anhan, m ap tann nou. M p ap ka fini videyo sa si m pa fè kèlke koukou e Videyo jodi a, fi yo alonè, m ap salye Naphta Norelien, Naphta Norelien, coucou, Naphta Norelien, coucou. Dezyèm koukou a se pou Merline Mon Désir, Merline Mon Désir, coucou, coucou, je t'aime. Mwen renmen nou. Naphta Norelien, salutations distinguées et Merline Mon Désir, salutations les plus distinguées. Mwen renmen nou. Mèsi paske w te gade videyo a du début jusqu'à la fin. Mwen espere ke videyo sa ou te renmen l e ke ou pral kòmante, ou pral pataje. Si gen 1000 moun ki gade l, m konnen m ap gen 1000 pataj. Si m gen 10 000 moun ki gade l, ap gen 10 000 pataj paske m vle ke plis fi wè l, paske m gen sèlman 16% fi sou chanèl mwen, 84% gason. Mwen vle nou pataje l au maximum pou tout moun kapab wè l. Pataje, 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 silvouplè, pataje. Si m gen 100 moun ki gade l la nan 10 minit, m ap konnen gen 100 pataj ki fèt. Pataje, chak grenn moun ki gade l, pataje l avèk yon lòt moun pou plis moun kapab wè l. Mwen renmen nou anpil. Bon dimanch tout moun. Mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou.